Jounen jodi a se samdi, m te sipoze pran yon break men tèlman gen zen m oblije kou mèt Jan Jak m degaje m pou m pote videyo sa pou nou. Byen avan m rantre dan lè detay, kòm dabitid nan chak videyo m toujou pran ti tan pou m remèsye chak grenn fanatik fidèl k ap sipòte chanèl sa. Nan nenpòt kwen ke ou ye nan mond lan mwen di ou mèsi. Sitou pou like ou yo, pou pataj ou yo, pou kòmantè ou yo, paske gras a ou menm, de jou an jou chanèl la li menm l ap grandi pi plis. M ap pwofite menm ti tan sa pou m envite chak grenn moun ki fenk kwaze nou, silvouplè abòne avèk chanèl la kounya la menm, voye zye w anba, adwat videyo sa, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, klike sou li. Aprè, w ap wè yon ti klòch ki monte, klike sou li ankò, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, de fason pou YouTube ka toujou avèti w chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. San ke nou p ap fè twòp pale anpil, san ke nou p ap fè twòp dilatwa, jan ke nou te di w nan kòmansman videyo a la gen dosye deklarasyon François Fidnel ke nou pral pataje ansanm avèk ou, dosye Jenny Queen ki dedouble, ki tonbe joure moun sou entènèt la, e gen yon lòt pwen ankò ki se dosye milyonè François Fidnel la, sèt fwa si ta sanble se tout bon. Alò, ann kòmanse avèk dosye milyonè la paske se ekstrèmeman enpòtan. Si w poko gen ti dlo bò kote w, mete ti dlo bò kote w paske anndan videyo sa gen koze. Nou raple nou gen kèlke semèn depi ke yon operasyon milyonè te kòmanse pou aktris François Fednaelle. Kote tout vrè fanatik Fednaelle ki vle patisipe kapab bay sa yo genyen de fason aske pou atis la li menm li kapab atenn bar 1 milyon dola, poukwa pa plis. Sa k pase? Nan moman n ap pale a la, e sou Facebook gen yon lòt kanpay k ap mennen la pou ke François Fednaelle li milyonè. E kanpay sa li kòmanse apati de enfliyans ke François Fednaelle aktyèlman la li vin genyen sou rezo a. Entènèt la nou konnen gen posiblite e pou yon moun akimile dè milyon dola depi ke ou konnen egzakteman kisa w ap fè. E gen moun ki pa vrèman gen tout enfliyans ke François Fednaelle li menm li gen sou entènèt la, e gras a entènèt la yo arive milyonè, poukwa pa François Fednaelle ki deja gen tout enfliyans sa pou li menm li pa ka rive milyonè sou entènèt la. E sou tout Facebook, e gen moun k ap fè de pòs, e gen moun ki menm bay delè ke François Fednaelle la p rive atenn bar 1 milyon dola. Pami yo gen Deby Souffrant ki ta pral fè yon gwo bout tonton deklarasyon kote l di. Pwochen milyonè fanm n ap genyen l ap rele de Fednaelle François. M pa bay Fednaelle 2 zan la pou l milyonè sou Facebook la. Bèl kay li, bèl machin li, epi biznis li nan peyi isit. Mark my words. Depi Bondye ba l lavi ak timoun li yo, she will be a millionaire within 2 years. Alò, gen kèlke mo anglè anndan sa ke Deby li menm li di a, mwen menm m pa twò bon nan anglè, si m mal repete yo, na va padone mwen. Antouka, m panse se yon trè trè bòn deklarasyon ke Deby li menm li fè, e sitou lè jan de deklarasyon pozitif sa yo ap fèt sou lavi yon moun, m panse Bondye li menm li kapab fè rès la. E François Fednaelle avèk nivo ke l ap mache a la, m kwè nan sa, nan 2 zan ankò li kapab arive milyonè sou entènèt la, sitou depi li menm li konnen kisa l ap fè. Nan moman la, se pa de pale anpil ki pa gen akoz de François Fednaelle, e François Fednaelle tèlman frape fò, yo menm kòmanse ap konpare l avèk yon seri de moun la ki se de jeyan sou entènèt la, moun ki la trè trè lontan, e pami yo gen Blondedy Ferdinand ki deja a 2 milyon moun sou Instagram, moun kòmsi ki vrèman enfliyan sou entènèt la, gen Rutshelle a prèske 2 milyon moun sou Instagram tou, e gen plizyè lòt moun kòmsi nan HMI la, ou konprann, ki te deja enfliyan, ebyen François Fednaelle l ap teke talon pye moun sa yo, poukwa pa rive egal ansanm avèk moun sa yo, e nan 1 an, 2 zan, 3 zan ankò, François Fednaelle kapab youn nan moun ki plis, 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 plis enfliyan nan kominote ayisyèn nan. Antouka, si François Fednaelle ta rive nan nivo sa, mwen menm m ap bat anpil bravo pou li, sitou e kominote e sinema pa vrèman gen moun ki nan nivo sa nan moman ke m ap pale a la. Malgre gen moun ki make pwen nan sinema, ann di jenerasyon ki pase a, kòmsi nan reyalize bèl pwojè, gwo pwojè, men ann di nan nivo kòmsi n ap pale, François Fednaelle rive milyonè, kote avèk tout kòb ke l pral gen, li pral gen posiblite kòmsi bay yon seri de bèl pwojè, la pa vrèman gen moun ki ko nan nivo ke n ap pale a. Esepte Jessica Généus la ki te fè yon trè trè bèl film, ok, e jiska mentnan film sa li menm l ap make pwen. Tout moun sipoze mete chapo ba devan Jessica Généus epi gen yon lòt gwo gwo aktè ke mwen menm m ta pral bliye mezanmi e se Jimmy Jean Louis ok moun sa yo menm mete chapo ba devan yo men François Fednaelle ann di pou rès sa ki rete Ayiti Repiblik Dominikèn yo la m panse li se yonn pami moun sa yo e nan jenerasyon sa la ki pral fè koze. Mentnan n ap kontinye avèk rès dosye yo e sitou sa ki pase jounen jodi a la, François Fednaelle e depi yè li te anonse ke l pral mete yon nouvo look nan tèt li la epi jounen jodi a pou l te bay fanatik yo foto. Ebyen reyèlman vre François Fednaelle fè egzakteman sa ke l te di a. E se yonn nan bagay ki se fòs François Fednaelle. Li repete sa nan live epi sa ke l repete a li respekte l. Ou wè lèw se atis ou pap bay fanatik ou manti, se yonn nan bagay ki fè fanatik ou kwè nan ou, ki fè yo rete fidèl, ki fè yo lwayal, rete solidè ansanm avèk ou. Malgre nan sosyete pa nou an nou konnen gen moun ki pral di ey, wè ti pitit sa, se maji l fè wi pou l kenbe fanatik yo, li mare yo, li fè ke kòmsi lòt moun paka avanse pou se sèl li menm ki arive nan nivo sa. Poutan non, se pa sa ke l ye vrèman. Se lanmou, se valè ke l bay fanatik li ki fè chak fwa l lage yon bagay, fanatik sa yo menm y ap anbrase pwojè ke l lage a, y ap pran l avèk kè louvri. E menm si pwojè a li menm li ta manke yon ti bagay, fanatik yo menm y ap di, hey, atis pa m, Ou konnen si ou te fè sa l tap pi bon epi lè sa epi ou wè atis la li menm ki koute fanatik yo epi li pote kòmsi ti chanjman ke fanatik yo yo menm yap mande a ou konprann ti piman k te manke a ti sèl ke l te manke a li pote l pou fanatik yo wap wè la fanatik yo ap santi yo byen yap di hey se la pou m rete m pa pral lòt kote ebyen lè sa ou pral di se maji non se pa maji. Maji a se respè se lanmou se gen zòrèy pou tande se wè. Lè fanatik ou voye w nan direksyon sa, èske l ap bon pou ou, èske l p ap bon pou ou? Si l ap bon pou ou, ou franchi, epi fanatik la li menm ki te kòmsi ba w direksyon an, li kontan, li di poukisa pou m pa sipòte yon moun konsa? Mezanmi, tout aktè, aktris, e fè de mèm, ok, fè menm jan avèk François Fednaelle, bay respè avèk fanatik nou. Wè mwen menm m pran sa kòm egzanp, François Fednaelle fè yon live kote li di hey timoun demen si Dieu veut m pral chanje look e ke imedyatman m fin chanje look map pote foto pou nou epi vrèman vre François Fednaelle onore pwomès ke l te fè fanatik yo. Se sak fè ke jounen jodi a la vin gon pakèt pale anpil avèk foto sa ke François Fednaelle li menm li lage, mwen menm yonn nan foto m plis renmen se sa kote l gen ti linèt li nan zye l epi li kenbe l. E bagay ti linèt sa l toujou fè pale anpil sou entènèt la, ebyen jounen jodi a m deklare François Fednaelle se yonn nan atis ke ti linèt fè plis byen nan HMI la. Sa c'est juste pour faire rire. Mezanmi, se gwo koze ki genyen sou entènèt la, ebyen pandan François Fednaelle li ta pral poste foto sa yo, li ta pral fè gwo bout tonton deklarasyon tou. Nou ka remake m ap ale la avèk vitès e paske m bezwen rive nan deklarasyon François Fednaelle la, men m te vle fè yon ti etalaj sou dosye milyonè la li menm k ap pale ki se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. Byen okontrè, m panse fè yon videyo konplè pou m pale de dosye sa kote m ap kapab pote plis detay e bay plis konsèy avèk tout moun k ap itilize entènèt la, sitou atis yo, ok, ki bezwen kòmsi atenn yon bar ki vrèman elve an tèm darjan, konprann, ann di 1 milyon dola, e se bokou, ok. Mwen menm pèsonèlman, e trè pwochènman la n ap tande Claou milyonè. E m ap kontan, m konnen tou n ap kontan. Paske tout moun wè k ap gade m la, e yo ta swete ke mwen menm, mwen rive nan yon nivo ki vrèman elve. Se sa k fè m vrèman renmen nou. Kisa François Fednaelle ta pral di, kisa l ta pral fè kòm deklarasyon? Li ta pral deklare, Echèk ou dwe yon konba pou siksè w, pa janm bliye sa. Mèsi avèk tout fanatik Fednaelle. Sa li menm e se yon remèsiman e nou ka di l konsa e vrèman vre echèk ou ok echèk ou li dwe yon konba pou siksè w. Mwen menm gon seri de bagay m pa konsidere yo kòm echèk. Nou konprann sa? M konsidere yo kòm eprèv. Paske lè w echwe, se lè ke w tonbe nèt ou pa ka reyalize anyen ankò. Men lè kòmsi ou rankontre difikilte sou chemen w, sa yo m di se eprèv. Epi se youn nan bagay pou kòmsi itilize kòm zam pou motive w de fason aske pou kapab arive nenpòt sa ke w swete nan lavi a. E gen lòt deklarasyon ke François Fednaelle li menm li fè kote li di, A chak fwa mwen gade kote m soti, mwen reyalize ke mwen gen 10,000 rezon pou m batay pou m reyisi nan vi mwen. Mèsi avèk tout fanatik mwen yo. Mezanmi, jan de moun sa yo se moun a kè. M toujou di l, se moun ki gen mounite lakay yo. Ou wè lè moun nan kòmsi sonje ki kote l soti. E lè l t ap pase mizè a, li sonje se fanatik yo ki te la, ki te kenbe men l, ki te ba l lebwa pou li kòmsi leve kanpe epi moun sa li menm li rekonesan hey se yonn nan pi bèl bagay ke mwen menm m te ka wè. E jan de moun sa yo lè w wè kòmsi y ap avanse epi ou menm venn ou gwo, tèt ou gwo, ou deside se yo pou rayi, lè konsa w ap anba ou p ap janm avanse. Mentnan men manman koze a mezanmi bwè ti dlo paske nou tonbe la nan dosye e Jenny Queen ki tonbe joure e Jenny Queen e gen yon kad la li kite, li kite kad atis la li tonbe nan kad fanatik. E de nos jours e pa vrèman gen atis ki fè sa sou rezo a. Avan wi, atis te konn ap reponn fanatik, atis te konn ap joure, men lè yo kòmanse ap vin konprann biznis lan, yo fokis sou 5 grenn moun ki felisite yo, 5 grenn moun k ap ankouraje yo olye de grenn moun oubyen olye de 100,000 lòt moun k ap joure yo, k ap pale yo mal. Men kisa k pase? Anpil moun vin estime de nos jours, depi François Fednaelle met pye l atè, lè m ap pale de François Fednaelle met pye l atè, e depi François Fednaelle li menm e li poste yon bagay ki kòmsi enpòtan sou rezo a, yon bagay kòmsi k ap fè hit, k ap fè la une sou tout entènèt la, Instagram, Facebook, YouTube, tout kote, ebyen Jenny Queen tou byen rapid li vini ansanm avèk yon bagay. E si n ap gade, nan tout dènye jou sa yo la, ann di nan dènye mwa sa yo la, depi w wè François Fednaelle fin poste yon foto la, Jenny Queen al poste youn tou. Depi w wè François Fednaelle gen yon bagay k ap fè buzz, yon bagay k ap fè pale la, Jenny Queen li menm, l al poste yon bagay tou. Depi François Fednaelle soti nan yon pwogram, li kraze pwogram, entènèt la cho, Jenny Queen tou, li poste yon bagay. Èske se sou François Fednaelle l ap kopye? Èske se pou l kontrekare François Fednaelle? Mwen menm m pa konnen, sèlman sa se analiz fanatik yo. Depi lè François Fednaelle fin lage foto sa yo jounen jodi a, yon pakèt moun te deja fè kòmantè, gentan ap di Jenny Queen pral lage tou. E vrèman vre, Jenny Queen ta sanble pa vrèman kòmsi te gen foto kòmsi ki prè, oubyen kòmsi lòt bagay ki prè kòmsi pou l lage, li lage yon ti videyo kote y ap aranje cheve li nan yon stidyo. Ok, jan n ap gade nan ekran la, sa se Jenny Queen, se ti videyo sa ke l te lage. Epi, anba videyo a gen yon fanatik ki ta pral kòmante, li di, Loll, m te gentan konnen w t ap fè yon parèt. Jenny Queen bò kote pa l, li reponn, Ma chère, al lave, tande, konnya IG mwen pou mwen m pa ka poste, èske nou serye? Gad on KK. N ap wè m pa repete kisa li di al lave a paske m santi mo sa li menm li vrèman lèd, li vrèman sal, e lè m ap fè videyo gen yon seri de betiz mwen pa vrèman vle repete nan videyo m yo paske m konnen gen timoun piti k ap gade videyo m, gen jèn epi gen moun aje k ap gade videyo m. Anpil fwa m ka repete yon mo, moun nan p ap menm teni kont si se yon bagay yon moun di ke m repete, men li pral di hey, Se Claou ki repete mo sal sa. Se sak fè gon seri de sotiz m pa vle repete nan videyo m. Alò, m pat wè kisa ke fanatik la li menm li te di pou Jenny Queen te gentan estomake nan nivo ke l estomake a paske sèlman di loll m te gentan konnen w tap fè yon parèt. Ok. Ou parèt ki pwoblèm, ou fon parèt ki pwoblèm. Ou konprann? Si l te reponn konsa, m pa t ap kòmsi ba l tò. Si l te di m parèt menm wi, ki pwoblèm? sa pa t ap kòmsi tèlman dwòl. Men lè kòmsi ou gentan voye l al lave sa Bondye te ba li a, hey, la ou egzajere antanke atis. E ou vin menm pa gen respè pou fanatik ou ki sou paj ou. Paske lè ou joure yon moun konsa, se yon fi ke ou joure. Ok e ou gen fanatik ou ki se fi majorite moun kap swiv ou se fi sa vle di nenpòt nan yo te ka jwenn yon betiz konsa anba paj ou la ma chère wap detwi tèt ou wap detwi karyè ou se sak fè e lè yon moun kòmsi li pa sipòte w yon moun ka di ah maji yo fè wi pou ti pitit sa ki fè tout moun kouri kite l non se ou k kouri dèyè tout moun ki te vle sipòte w. W ap wè yon moun ap fin li kòmantè sa jounen jodi a la epi l ap di ah m te konn gade entèl m p ap gade l ankò manzè twò frekant. Ou konprann? Gen moun otomatikman ou frekant li pa vle wè w. Gen moun ki pa annafè avèk moun ki frekant. Se pa bezwen kòmsi li menm pou te joure. Depi w frekant otomatikman li p ap sipòte w, li pa vle wè w. E se yon konsèy, se pa ke m fè video sa pou m vin fè ke moun yo wè ki kòmantè ke ou menm ou fè, men m te vle bay konsèy la e m te vle moun yo yo menm yo temwen de egzakteman sa mwen menm m ap pale a. Mezanmi, François Fednaelle ap file monte. Jenny Queen, m t ap byen renmen pou l nan nivo sa tou, paske lè François Fednaelle li t ap debite e Jenny Queen te la, Tania te la, on pakèt lòt moun te la, Ricardo Nelson ki se yonn nan moun ki te kòmsi la ap ede mèdam yo, m t ap byen renmen kòmsi tout moun sa yo ap pase ansanm, Maestro Kerwill, men sinema, humm. Nou konnen. Ayisyen ap toujou kòmsi gen ti pale anpil antre yo, ap toujou kòmsi gon seri de separasyon, men separasyon yo pa vle di ke ou menm bò kote pa w ou pa ka kòmsi grandi, ou pa ka evolye, epi lòt la bò kote pa l, li pa ka evolye, li pa ka grandi. Moun nan k ap fè siksè a, sa pa vle di ke l rayi w pou sa. Ou menm kòmsi ki p ap fè siksè a, se travay ou bezwen travay. Paske anpil fwa moun k ap avanse a l pa wè w. Paske l pa gen tan. Se travay ke l ap travay. Ou menm ou la kòmsi voye monte, pale anpil, pa regle anyen nan lavi w, aprè sa vin mete akizasyon sou do lòt moun. Mezanmi, m pa wè l konsa, swanye langaj nou antanke kòmsi pèsonaj piblik, moun kòmsi ki gen moun k ap swiv nou. Mwen menm ki Claou, m gen 34 mil moun k ap swiv mwen sou YouTube, m pa ka di nenpòt bagay. Paske m konn rete konsa m fin fè yon videyo epi m resevwa yon apèl. Gon moun ki di, hey, Claou e pa m tande w fè sèman nan yon videyo. M di non, yon live m ta fè, m di tèl bagay, m di tèl bagay, men pou ki rezon, men pou ki rezon. Se sa k vin fè ke mwen menm, lè m ap fè yon videyo, m pa vle di nenpòt bagay. E nou menm ki nan nivo sa, ki gen dè milye moun k ap swiv nou, mezanmi, swanye langaj nou. Moun k ap sipòte, sipòte, kontinye sipòte, e sipòte sa ki bon. Mwen menm m di sa chak jou, aprann sipòte sa ki bon. Mwen menm chanèl sa la, se pou m enfòme nou de tout sa kòmsi k ap fè aktyalite. Depi l ap fè aktyalite, li mèt pozitivman yon bagay ki pozitiv, li mèt negativ yon bagay ki negativ, ok, m ap pote l pou nou paske se misyon chanèl la sa. W ap fè pwogrè, m ap vin ekspoze pwogrè w la sou chanèl mwen an. Konsa tou, ou voye tenten, m ap vin pote tenten an sou chanèl mwen an paske se de atis ke m pale, se de pèsonaj piblik ke m pale, ou menm se aranje w, fè bon bagay pou lè ke mwen menm m ap pale, mwen pale de bon bagay ke ou menm w ap fè a. Mèsi paske nou te pran san nou, nou te pran tan nou pou nou gade video sa jis li fini, nou menm nou se fanmi m, mwen toujou di sa, m renmen nou anpil. Anpil respè pou chak grenn moun, sitou chak moun ki toujou like, ki toujou pataje e ki toujou kòmante chak videyo ke m mete sou chanèl sa. Mezanmi, bay like la si w poko fè l, pataje si w poko pataje e se 34 mil abòne nou deja genyen e tout sa se gras a nou. M pa t ap ka rive la non timoun, si se pa t nou menm. Si se pat nou ki te konn ankouraje m, si se pat nou ki te konn kòmsi gade videyo m, m poko tap janm rive nan nivo sa. E m se yonn nan nèg kòmsi ki gen chanèl e si vit ki gentan atenn bar 34 mil abòne. Sa se bokou, bokou, bokou. I love you guys. Bye bye tout moun, a la pwochèn.